kò imen gen rapò avèk 3 pati, ki se idantite, akseptasyon epi kliche. Pou idantite a, menm si yon moun pa rekonèt ou, li pa konn non w, li pa abitye pale avè w, pa rapò a fizik ou, si l abitye wè w, li ka pèmèt yon moun jwenn ou. Pa egzanp, vwazen ou ka di, a yon moun ki gwo, oubyen yon moun ki wo, yon moun ki tèl koulè, eksetera, epi yo ka jwenn ou. Pou akseptasyon an, dapre mwen, pou yon moun rive renmen tèt li tout bon vre, fòk li kòmanse pa aksepte kò l. Depi l aksepte kò l, li aksepte l gen gwo tèt, tèt kwòt, anpil cheve oubyen dèyè plat, nenpòt sa l ta ye a, l ap fin aksepte deyò a, epi l ap travay sa l gen anndan l, tankou entelijans li, talan l, eksetera. Pou kliche a li menm, mwen panse li gen rapò avèk bagay yo konn mete pou yo di men tèl jan ou dwe ye, pa egzanp kritè bote yo, si w pa konsa ou pa bèl. Epi tou, anpil fwa yo konn di jan w ye fizikman defini karaktè w, ki pa souvan sa. Donk, mezanmi, aksepte kò nou pou nou ka renmen tèt nou plis. Se te enpresyon m sou kò imen.